Nou di nou tout byenveni nan nouvo tutorial sa a sou Google Maps. Nan okazyon sa a nou pral pale de kòman nou kapab pataje ubikasyon nou, jan yo di l an espanyòl la, oubyen lokalizasyon nou, sa vle di kote ke nou ye a. Gen plizyè fason nou kapab fè sa. Men nou pral montre nou kòman nou kapab fè sa pa mwayen Google Maps epi pa mwayen WhatsApp. Byen, n ap kòmanse avèk Google Maps. N ap klik sou aplikasyon Maps lan. Nou klik sou li. Lè ke li fin ouvri, epi li pral ban nou kote ke nou ye egzakteman nan moman n ap itilize telefòn nan. Byen, kòman nou kapab fè konnen ki kote nou ye? Ti pwen ble sa nou wè k parèt nan map lan, se nou menm, se mwen menm. Byen, sa se la ke m ye nan moman ke m ap pale la. Pou m kapab voye l bay yon moun, pou moun nan, si moun nan, pa egzanp, li Kilikula oubyen Las Condes, li bezwen vin lakay mwen, m kapab voye adrès sa a ba li, konsa l ap kapab jwenn li byen fasil. Kòman m kapab fè sa? M ap klik sou ti pwen ble sa a, klik sou li. Epi nan 3 opsyon sa l ban nou la a, n ap wè li di nou ki kote nou ye, estás aquí, nan komin San Ramon, epi sa se adrès la. Byen, nan 3 opsyon l ban nou la yo, n ap chwazi compartir ubicación. M ap klik sou li. Byen. Epi li ban nou opsyon pou nou kapab pataje l, swa pou inèdtan sèlman. Si nou vle pataje l pou plis tan, nou kapab klik sou plis la. N ap wè li ban nou 2 zèdtan, 3 zèdtan, oubyen sou mwens lan, inèdtan. Epi nou kapab voye l tou, swa pa imèl, oubyen pa nenpòt ke mwayen ke nou vle a. Nan okazyon sa, n ap voye l pa WhatsApp. N ap klik sou WhatsApp. Epi nou ret tann li ban nou opsyon kote ke nou kapab chwazi bay ki moun n ap voye l la. E si moun nan li pa parèt nan lis lan la a, nou kapab ekri l la a, ekri non moun nan. Byen. Epi nou klik sou moun nou vle voye l la. Nou voye li bay moun nan. Konsa, nou di voye l. Moun nan konnya, yn fwa ke li konekte, li kapab klik sou li, epi l ap ba li kòman pou li kapab rive kote ke nou ye a. Byen, sa se fason ke nou kapab pataje lokasyon nou, oubyen ubikasyon nou, avèk yon lòt moun pa mwayen Google Maps.